kapital peyi a. Nan centre-ville Pòtoprens, yon bon pati nan Site Solèy, ann nou ale, ann fon kout pye rive nan Kwadèboukè avèk diferan kolaboratè nou yo. Nou prale la, zòn Kafou Marasa ak diferan Duval nou yo, avèk John Wesley Janvier. Èske travèse a posib pou maten an? Bonjou John, kòman sa ye? Kisa k sou kontwol, kisa k ap mache ti pa ti pa la a nan nivo komin Kwadèboukè, kesyon ensekirite a li menm pa sispann taye banda, pa sispann mete moun k ap viv nan nivo komin nan nan gwo laperèz, piske tout kwen deja, ebyen, fin pouri nèt e la, ebyen, Leta li menm vrèman, moun yo k ap poze tèt yo kesyon, èske Leta vre ap kapab fè yon bagay pou yo, piske komin nan li menm yo kapab fin konstate ki fin pouri. Ebyen, jodi a li menm ki se 5 desanm, moun ki twouve yo nan nivo komin Kwadèboukè wè kouran depi 5 jiyè, ebyen, w a ede n kalkile depi kilè moun ki twouve yo nan nivo komin Kwadèboukè wè sa ki rele kouran. Ebyen, kòman sa ye pou maten an, ebyen, espesyalman pou travèse a, deja n kapab obsève de trè to, monte desann li menm dabitid te kòmanse fèt san twòp difikilte nan diferan Duval nou yo, n te kapab remake pa mal de moun yo menm ki deja kòmanse kite lakay yo, men ki mase yo pa gwoup de 5, pa gwoup de 10, pou gade kòman yo kapab travèse diferan Duval nou yo san twòp difikilte. Nou kite espas sila pou n gade kòman sa ye nan zòn ri Kalvè, ou menm ki ta dwe travèse nan espas sila pou rive nan estasyon bis ki ta dwe pran an direksyon Jeneral Batay anba lavil, w ap kapab travèse nan espas sila san twòp difikilte. Nou kite espas sila rapid, pou nou kapab gade kòman sa ye nan limit Kafou Marasa. Men kèk grenn bis kòmanse pase nan espas sila pou pran moun ki ta dwe pran direksyon Kafou Ayewopò, Jeneral Batay, Kafou Fleuryo, enben kèk grenn moun tou ki ta dwe pran direksyon anba lavil kòmanse rive nan espas sila san twòp difikilte. Nou deja remake de trè to kèk grenn kamyonèt, kèk grenn ti bis ki sòti nan direksyon Kafou Chada ki rantre nan nivo komin nan. Nou kapab remake tou ti bis ki chaje kou lapolòy ki deja kite direksyon Jeneral Batay ki rantre nan nivo komin Kwadèboukè san twòp difikilte. Anba zye nou la, nou kapab remake yon grenn kamyonèt li menm ki reponn prezan, ki ap gade nan ki mezi yo kapab twouve kèk grenn moun ki ta dwe pran an direksyon Kafou Chada san twòp difikilte. Kèk grenn motosiklèt deja kòmanse fè monte desann nan lari a nan lide pou gade kòman yo kapab pote sipò yo avèk transpò an komen an. Èske ou menm ki ta dwe travèse pou maten ap kapab travèse, piske nou kapab remake tou aktivite kòmèsyal yo ki lanse nan nivo komin nan pou maten an san twòp difikilte? Wi, travèse a posib, piske nou menm nou travèse deja, men toujou sonje jan nou toujou di w, komin Kwadèboukè, komin nan frajil anpil, se a chak segonn done yo menm yo chanje, se avèk ou menm ki pou fè anpil pridans. Bon lendi e bòn semèn tout moun. Kanta pou mwen menm John Wesley Janvier, w ap retwouve m demen maten pou lòt nimewo Travèse. Mèsi ak John Wesley Janvier pou tout ti detay li t ap ba nou nan diferan Duval yo, Kafou Marasa. Mentnan nou prale avèk Rosemond Darelus toujou nan komin Kwadèboukè, men fwa sa se lòt blòk nou pral gade kijan sa ye avèk Rosemond Darelus pou di n èske w ap kapab travèse pou maten an zòn Santo avèk divès lòt blòk. Bonjou Rosemond Darelus. Lendi 5 desanm 2022 a, nou kontan avèk ou pou nou di w kòman lari a li menm li leve nan yon pati nan komin Kwadèboukè. Enben deja nou wè monte desann nan ki ap fèt bò kote machin transpò yo, bò kote machin prive yo tou, san konte chofè moto yo e divès sitwayen, sitwayèn yo menm ki deja pran lari an pou al vakye avèk aktivite yo. Deja, ou menm k ap sòti kat kwen ki genyen nan komin Kòniyon, ou menm tou k ap sòti anndan Tomazo, k ap sòti toujou sou Kayiman, ou menm k ap sòti nan depatman Sant peyi a, enben tout sa ki pou desann Mòn Kabrit, w ap kapab rive Kafou Tomazo san difikilte. Ou menm tou k ap sòti Plezans de Lwès, Bouzi, Madanyèl, w ap kapab rive Kafou Tomazo san pwoblèm pou maten an. De Kafou Tomazo, w ap pase Vilaj Kazimi, w ap pase Despinos, w ap rive nan stasyon Meyè a la. Nou wè ale vini an li menm ki deja ap fèt san pwoblèm nan espas sa. Nou te kite la pou nou te pran Kafou Bedè, Kafou Nouyòk, Kafou Beloton, bò Rennch, Kwadèboukè a. Ebyen, zòn sa yo travèse a ki ap fèt ladan yo. Men n ap mande avèk ou menm pou kapab fè anpil, anpil pridans lè ou pral rive nan espas sila yo. Nou te kite la pou nou te tounen nan Lilavwa 60, de Lilavwa 60 avèk Kafou Sesèl, se toujou menm reyalite yo. La nou wè moute desann nan li menm ki deja ap fèt nan espas sila. Kòman sa ye o nivo de Kafou Sesèl? Ebyen tout bagay oke. Nan Kafou 23 la, ou menm k ap antre anndan 28 e 23 w ap kapab antre e san pwoblèm. pou maten an. O nivo de estasyon Lilavwa, ebyen, ou menm ki prale Sentsès, k ap janbe Bede pou ale Kwadèboukè, la nou wè plizyè kamyonèt yo menm ki deja reponn prezan nan espas sila. O nivo de Kafou Borepo, ou menm ki prale, ebyen, ou menm k ap sòti Moleya nan Tibòb, Wozanbè, w ap kapab travèse san difikilte, men ou menm ki prale Ti Kanyen, Kabarè, Akayè, ou menm tou ki prale nan stasyon Pasyans la, sa yo rele stasyon Bò Sab la, ebyen n ap mande avèk ou menm pou kapab tann solèy la leve, ou menm ke solèy la li menm li fin leve, fòk ou fè anpil, anpil pridans pou kapab frekante espas sila yo. Nan ou menm ki prale Kwadèmisyon, ki prale Kazo, 3 Me, Kafou Ayewopò, anba lavil, nan Kafou Prepo a, nou remake plizyè gwo bis yo menm ki deja reponn prezan nan espas sa. Nou remake tou ti kamyonèt yo ki deja la pou gade pou wè si yo kapab travèse avèk ou pou maten an. Maten an, polisye yo nou wè ki reponn prezan nan Kafou Brepo a pou gade pou wè si yo kapab, ebyen, sèvi ou menm k ap travèse nan espas sa. Men fòk nou di, a pwofite menm si komisarya Brepo a la ki gen yon pil fatra k ap grandi nan espas sa, n ap mande avèk otorite konsène yo gade kòman yo menm yo ka pase men nan espas sa pou nou souple. Mache a ki gentan ouvè pòt li, se machann yo ki kòmanse etale machandiz yo pou gade pou wè si yo kapab jwenn lavi pou pote pou lakay. Nou te kite la, nou te pran Kafou Lizon, ou menm k ap sòti bò Kalòs, ti tèt maten an, w ap kapab travèse san difikilte. Bò GS, bagay oke, Kafou MBC, se toujou menm kad figi an. Kòman sa ye pou Kafou Maren? Ebyen, fòk nou di, ti mesye FADH yo menm ki te pase kèk kout bale nan zòn sa, ki te leve enpe fatra pou nou, ou menm tou ki prale Fouji Mari Madlèn, w ap kapab travèse san difikilte. O nivo de Kafou Chada, ou menm k ap sòti Ti Ginen, Koridò Djo, k ap sòti wout tè, w ap kapab travèse san pwoblèm. Ou menm ki prale Marasa, Kwadèboukè nan Kafou Chada a tou, nou remake plizyè kamyonèt yo menm ki deja reponn prezan nan espas sila. Fòk nou di, pandan tout wikenn nan, nan diferan pon ke nou pase, ebyen, se anba goumen pou n wè chofè machin yo, yo menm k ap goumen pou wè si yo kapab fè yon ti lòsè gaz. Pa genyen gaz pou yo mete nan dèlko oubyen nan machin. E nou menm nou toujou la, n ap swiv kòman, enben, ponpye yo menm y ap regade sa pou wè si yo kapab fè moun yo jwenn yon ti lòsè gaz nan espas sila. Lari a ki leve avèk yon fènwa, men sa ki pa anpeche ke travèse a li menm ki deja ap fèt san difikilte. Men se avèk ou menm ki pou fè anpil, anpil pridans. Non pa m se Darelis Osmond. Radyo a pa lòt ke Radyo Mega. Jodi a, bon lendi tout moun e bòn semèn enfòmasyon sou radyo a Mega. E vwala, mèsi anpil.